Prèske majorite, pou n pa di tout, pèsekitè ki yo menm t ap pèsekite ansyen prezidan Jovenel Moïse, tout mesye sa yo deja nan mawon, yo deja nan cho la, pa rapò avèk sanksyon ki kòmanse tonbe sou yo, e yon lòt kote, Pierre Espérance nou sonje, ki te konn toujou ap pote de fo rapò, medam mesye, ki te konn ap pèsekite prezidan Jovenel Moïse, ebyen, li nan kouri nan moman n ap pale la a, ebyen, nou kapab di gwo kouri dan la Repiblik aprè enfòmasyon sa a fin tonbe di. Wi, e medam, mesye, jan ke n ap swiv la, ebyen, jisteman, ebyen, peyi Kanada ki deside enpoze dè sanksyon siplemantè, dè sanksyon siplemantè a elit yo. La, se elit yo y ap frape la. Nou pale de elit, n ap pale se politisyen, e teknikman, nou konn non yo site nan tout vye bagay, men si pou nou ta rete tou dabò avèk Rony Celestin, Rony Celestin e Lionel, an nou tou dabò atake Rony Celestin, e nou konnen ki gen kay, ki gen yon kay isi Kanada, e ki vo apeprè 4,5 milyon. Zanmi, an nou atake Rony Celestin, pi pa la swit n ap pran rès mesye yo. Ebyen, nou kapab di Rony Celestin, l'homme fort du département du Centre, ki se li menm senatè depatman du Centre également. Ebyen, nou konnen Rony Celestin, medam, mesye, non l te site nan moun ki te bay lajan pou te asasine prezidan Jovenel Moïse. Nou konnen Rony Celestin genyen kòlèg li nan depatman, ki nan depatman Sant lan, ki menm te akize l kòm moun ki te bay lajan, kòm moun ki enplike nan dosye, nan asasina jounalis Néhémie Joseph. Ebyen, n ap pale de Rony Celestin, ki li menm fè, ki li menm twouve l pami 3 pèsonalite politik. E Rony Celestin, se pa sèlman yon haute pèsonalite politik, men osi se yon pèsonalite ki twouve l nan sektè dèzafè la, ki enplike nan dosye dwòg, daprè lè di, ki enplike nan dosye trafik zam, daprè lè di. Ebyen, Rony Celestin, nou konnen ki posede yon kay ki evalye avèk plis de 4,5 milyon de dola nan peyi Kanada. Nou konnen Rony Celestin te di, ti monnen sa a se yon ti pay monnen ke l ye. Ebyen, Rony Celestin, ki li menm dans le collimateur du pays Canada, ebyen, konnen atravè yon kominike minis afè etranjè kanadyèn nan, Rony Mélanie, ki li menm deklare, ebyen, peyi Kanada pran sanksyon kont 3 pèsonalite sa yo, e sanksyon yo, medam mesye, sa k pi di a, sanksyon yo prale jiska kote yo pral kapab jele tout fon mesye yo genyen, tout byen yo genyen nan peyi Kanada, ebyen, gouvènman kanadyen an pral jele sa e pral sezi yo. E, bon, la question qu'on se pose, èske y ap remèt lajan sa yo, èske y ap remèt lajan byen sa yo bay pèp ayisyen an, nou pa konnen. Men lesansyèl, Rony Celestin nan moman n ap pale la a, ki li menm jwenn sanksyon pa l aprè Joseph Lambert, aprè Youri Latortue e Jimmy, sa ke pèp la kapab tire de sa, non sèlman mesye sa yo te konn ap dilapide kès leta, men osi Jimmy gon debleman k kòmanse ap fèt tout nan sektè politik la la, lè nou debleman, mesye sa yo ki te konn okipe sektè politik la, enben yo kòmanse ap debleye yo la pou fè plas a lòt ti jèn, enben m panse ke jenès la oblije kontan, jenès la gen devwa la pou l kontan nan kad jisteman sanksyon k ap tonbe la, disi e dayè, kont dè pèsonalite politik ki yo menm abitye kolabore avèk gang. Fòk nou di w, youn nan rezon ki fè peyi Kanada, enben, arive sanksyone mesye sa yo, se pa rapò avèk yo enplike nan bay gang e kolabore avèk gang, enben, nou kapab di, ankò yon fwa, medam, mesye, jodi samdi 19 novanm 2022 a la, la Repiblik kontan konsènan jisteman enfòmasyon resan sa a ki apèn tonbe la, jodi e samdi 19 novanm 2022 a, Jimmy. Wi, efektivman, medam, mesye, bon, la, m konnen ke la se yon kòmansman. Se yon kòmansman, an nou kòmanse jwi de sa, epi evantyèlman pou nou mande pou lòt yo. E m konnen gon ekip oliga, nou, teknikman, yo sipoze rive sou yo. Men an atandan, an nou savoure le peu. Depi kèk tan, se yon ekip bagay negatif n ap ba ou. E lè ou pale jisteman de Rony Celestin, lè ou pale de Hervé Fourcand, Gary Bodeau, ebyen mesye sa yo, kisa yo repwoche yo antwot, se paske yo konn ap abitye sipòte gang, yo konn abitye sipòte, fè dè aktivite avèk mesye gang yo, epi yo repwoche yo de kesyon de blanchiman, blanchiman dajan, medam mesye, e yo repwoche yo de sa ki gen rapò a koripsyon. Donk se pa yon bagay ki piti, se pa piti, e nou menm sensèman, mwen menm m kontan. M pa pral nan rantre nan lojik se ti nèg te grenn non. Pa gen bagay konsa. Mesye sa yo, sa fè dèzane e dèzane ke yo menm y ap kraze peyi an. Sa fè dèzane ke y ap ankouraje gang, y ap bay zam, y ap bay minisyon, fòk yo jwenn sanksyon. Evidaman, evantyèlman, sa a p ap kapab rete senpleman sou yo menm. Pa bliye nou di jisteman se son dè sanksyon siplemantè. Evantyèlman, fòk yo kòmanse atake oliga yo. Oliga yo, pa gen negosyasyon posib, medam, mesye. Pa gen negosyasyon posib, men trankilman y ap moute eskalye an. Trankilman, trankilman, peyi Kanada, pou pa di Lèzetazini, ap rive sou yo. Pa bliye gen sezi k ap fèt la. Rony Celestin, antwòt, ki posede yon kay de 4,5 milyon, jan nou di, lajan sa a, se pou yo remèt li a Leta ayisyen. M p ap pale w bay gouvènman vòlè sa non, se pa de sa n ap pale. N ap pale nan yon gouvènman evantyèl ki gen pou moute serye. Men teknikman, ebyen, sanksyon sa yo k ap pran nan, mwen menm, mwen felisite l e nou di fòk y ale pli lwen. Sa fè lontan, medam, mesye, sa fè lontan te sipoze gen pran sanksyon kont moun sa yo. E sa fè lontan n ap mande l. Sa se senpleman yon kòmansman, pi evantyèlman pou nou kontinye rive sou oliga yo. Mesye, pa gen nèg ki kapab dòmi trankil la. Lionel, an nou avanse, frè pa m.